Oh, oh. Bon, m di menm li menm cheri, menm kòd la ye. M pa chanje anyen ladan l. Kòm ou di, be. Dakò. Pa gen pwoblèm. Cheri, sa k ap pase konsa? Sa madanm mwen ensiste pou l konn kòd la konsa, mesye? Oh. Piga madanm mwen di w te al eseye pou l pran kòb sou kont la non. Li pral ap ensiste pou l di m si se menm kòd la, li genlè te al eseye, li pa bon. Antouka, madanm mwen panse l fò, chak jou m di l sa, li lè pou l ban m legen, li pa janm vle. Lakay mwen konsa. M bezwen fè ti pale ansanm avè w, man. Oh, pandan m ap di w sa nan travay m prale, man. Lè travay mwen gentan rive, m pa konnen konbyen minit ou ka pran konsa. Ah, yon 5, 6 minit. Bon, m panse ou ka di m sa w ap di m nan kounye a. Tann fè ti kafe la. Sa k pase menm? Sa k genyen, vwazen, kòman w ye? Kòman w konnen nou la menm? Kòman fwaye a ye menm? Monchè, tout bagay ap mache trè byen. E bò kote pa w, kòman sa ye? Kòman madanm nan ye? Bagay anfòm wi, man. Bagay anfòm? Men vwazen, sa pa regade m non, man, men se yon bagay m te tande avanyè, man, m te jis vle pale ansanm avè w, man. Sa l ye la? M tande w nan bri a madanm nan anndan an, man. Sa k fè sa, man? Fò w jere sa, wi, man. Shit. A madanm mwen? Wi. M pa kwè, man. E lòt timoun nan ki t ap fè bri? Non, bon, m tande pil bagay diri, pil bagay ap nonmen, pil bagay vwazen. Ou tande bagay sa yo, man? Wi, man. Monchè vwazen, e fò m di w sa klèman, ou se vwazen m, e se vre ou souvan di dèfwa gen kèk bagay k ap pase nan fwaye w, ou pa ka kite tout moun konnen l, ou konprann? Men, e gen ti difikilte kanmenm. Men pa twò gwo. Men kanmenm, nou jere sa. Nou antann nou. Ou konprann? Nou antann nou. Jan m wè la, genlè manzè k pwoblèm nan vwazen. Monchè, e pa li menm. Ta sanble genlè e mwen k plis pwoblèm nan. Pase pwoblèm ki pase, dèfwa, m tèmine travay mwen bonè. Men m gen kèk ti bagay ke m ap jere, m pa mete li okouran. Sa yo konn fè plis gen difikilte, gen diskisyon nan kay la. Men pa gen, m pa kwè nan madanm mwen nan pwoblèm nan soti a. Wè fi depi yo santi yo bèl, yo santi yo alèz, yo p ap janm gen yon respè jan pou yo ta gen w la. Ou mèt kwè m vwazen. Monchè, sa w di an, se yon bèl ide wi, men bwòdè m p ap ba w manti, madanm mwen gen m respè. Kèlkeswa pwoblèm ki prezante a, m toujou kwè e mwen ki fè l. Vwazen, li pa janm fè m pa gen fanm ki gen moun respè vre tande vwazen, konnen w pa konnen vwazen. Men kanmenm, m ka konprann, petèt yo souvan di nan 100 pousan w ap toujou jwenn yon 5 pousan. Men nan 5 pousan m konnen madanm mwen ladan. Men m ba w manti vwazen, si jan m tande manzè ap fè bri ansanm avè w la, se konsa chak jou l ap fè l, vo mye w kite manzè w chache yon lòt fi vwazen. Oh vwazen, e sèl bagay ki pa nan rèv mwen menm pandan yon segonn. Ban m di w yon bagay, ou wè fanm sa? E m kòmanse ba avè l pou m rive nan nivo sa w wè m ye avè l la. E pwojè m genyen pou li kounya, e pa pale. Gen pi bèl fanm deyò a vwazen. Monchè vwazen, se vre. Depi moun nan ba w pwoblèm, se voye l ale, vwazen. Se vre gen bèl fanm, men m renmen madanm mwen anpil. M renmen madanm mwen anpil. Epi w ap fè vi w chak tan, tankou nan bri ansanm avè l, nan diskisyon ansanm avè l. Monchè, m ap aranje sa. M ap aranje sa. M ap aranje sa. Paske m Vwazen, li pral twò ta pou ou non, vwazen. Vwazen, vwazen, m garanti w. Ou wè fanm sa? Kèlkeswa sa l ta prezante anfas mwen, m admèt pou m komèt. Kèlkeswa erè m prezante a, m admèt pou m sipliye devan l. Ou konn rezon? Mwen sot trè ba avè l, li konprann mwen, li fè anpil sakrifis pou mwen. Mwen menm tou m fè anpil sakrifis pou li. Paske e sa k fè l ap kòmande w la, vwazen? Non, li pa kòmande m. Paske gen de sakrifis ou fè pou yon fanm bòdè, oubyen yon fanm fè pou ou, patnè m, m p ap ba w manti, fò w gad sa gou. Ah, vwazen lage sa tande, se lage epi w. Depi fanm nan ap ba w twòp pwoblèm, fè diskisyon nan bri nan bagay ansanm avè w, kote w mete Vwazen, vwazen, ou ban m yon bèl ide. Ou wè mwen menm, m se nèg Okay. Yo pale nèg Okay mal anpil. Men m vle yo pran yon egzanp sou mwen, ke m se youn nan pi bon nèg ki sot Okay. Ou mèt kwè m. Yo pale nou mal anpil nan vil la. M wè malè pou ou, vwazen. Non, vwazen, pa gen malè. Ou konprann? Pa gen malè. Sof ke tèt frèt, n ap aranje tout bagay. Ou konprann? M ap aranje tout bagay. Enben oke, se yon plezi menn. M kontan wè w wi. Monchè, chèche lòt fanm nan, li pa ko. Non, non, li pa ko nan rèv mwen. Li pa ko nan rèv mwen. M ap swiv toujou. Pa gen pwoblèm, n a gentan pale. Anfòm wi? Dakò zanmi. Oh oh. Shit man. Alon tenten. Si m pa sa plan sa m pa bon. Ba li toujou yon lòt plan monchè. Oh. Ti fanm nan byen ansanm avè m nan. Bon mwen. Ti fanm sa bèl ti fanm li ye, manzè son tòg li ye. Bal voye l sou do pye misye. Fò m gen madanm misye a kanmenm man. Gad pawòl m ap ba misye man pou misye kite fanm nan misye pa vle man. M pral pase a plan C kounya. Plan C a kisa l ye? Se ba misye yon ti fanm. Voye ti fanm nan sou wout misye. Oh, men Nadja gentan ekri m. Hey! Kounya la m pral voye Nadja sou do pye l la, epi tout sa w tande a la. Depi ti fanm nan ap tcheke misye. Mwen ka rele ansanm avè l epi tou menm m ka gen posiblite m ka rantre nan kay la alèz, m ka gen fanm nan. E fòm gen vwazin nan, vwazin nan anfòm. Bèl ti fanm. Non, monchè, m ap bon sou misye, monchè. Misye di m nèg okay. Gade fanm sa menm. Vwazen an ale. Ebyen kounya la m pa ka vwazin mwen. Vwazen pa la. Vwa. Vwazin. Vwazin nan genlè ap dòmi. Granm maten sa. Vwazin nan poko leve. Vwazin. Ann ale. An wè vwazin nan tchèk pita. Paske avan misye al travay, avan misye gentan vini, m gentan ba l yon tchèk. An wè vwazin nan ti tchèk. Alo? Sa k gen la cheri? Kote w ye la? M kote w te di m nan wi. Eben ok, pa gen pwoblèm. Nan 3 minit, eben ok, pa gen pwoblèm. Dakò. M ap tann ou wi, eben ok. Mwen byen wi, mwen byen wi. Ah, m kanpe la lontan wi. Sa fè lontan wi. Ou genlè pa t jwenn taksi? M pa t jwenn taksi non. Pwoblèm ou konnen, pwoblèm peyi a bay ti pwoblèm. M pa t jwenn non. Wi, m rele w la pou yon pwojè trè serye. Ki pwojè l ye la a? Ban m di w, sa w konnen k pase. Gon vwazen, bon vwazen bò lakay la. Vwazen bò lakay la, men misye nèg ki renmen fanm tizè fanm. E misye gon bèl ti madanm. Bèl ti madanm. Zye m fikse sou li. Ou ta renmen genyen l? Non, fò m genyen l. Plan m se fò Izoli genyen l. Se sa l ye menm? Ou konprann? Sètadi, jan w te wè m pale avè w nan telefòn nan, se konsa tout bagay ye. Sètadi, fòk ou fè m genyen l. Se ou k pral fè m gen fanm nan. Ah, ou konnen, sa se yon ti bagay minim pou nou. Ebyen, sa w konnen n ap fè? Misye sot travay chak jou a 6 è. Ok. Kounye a, m ap voye adrès wout kot misye pase, tout kote misye pase, pou ou menm. M al rankontre avè l. Pou al rankontre ansanm avè l. Ok. Kounye a, lè w rankontre ansanm avè l, sa vle di w ap toujou ba l bò pou l pale ansanm avè w. Si w wè l pa pale ansanm avè w, w ap firiye. Konn sa m vle di w? W firiye. M ap kajole l. Paske depi ke m ba misye on moun, se li pral toujou panse ke se renmen w renmen l, e wè w wè l ou renmen l. Epi tou manti w pa renmen l. Men pou m ka jwenn alèz, m ka antre nan kay misye a, m ka pran madanm misye a. Madanm nan, se sa. Men pa gen pwoblèm ak sa. Ou klè? M klè, yon sèl bagay, e M pa konnen, m ap fè tout mwayen posib mwen pou m reyalize rèv la. La seule chose, m pa konnen ki pwojè w gen pou mwen apre. Non. M pa konnen ki pwojè w gen pou mwen apre. M ap jere w. W ap jere m kanmenm? M ap jere w. E, apre premye repons lan, m ap fè pòch ou bèl. Mwen dakò, pa gen pwoblèm. Fò l bèl wi. Paske se premye repons lan ki pou bay rès yo. Mwen dakò, fòk pòch mwen bèl wi. Ah, depi wè m di w, telefòn ou p ap manke ka, telefòn ou p ap manke ka, tout bagay. Ah, sa, n ap rezoud. Ann kite bagay yo fèt. N ap rezoud pwoblèm. Paske m konnen w ka ban m sa trè byen. Rapid, rapid. Ebyen ok. Ebyen, jan nou di a, sa w konnen w ap fè. Paske li yon ti jan bonè la. Ok. Misye ap sot travay a 6 è. Ok. Ou te ka tou pase nan Rio, Rio, Rio Roi Jéricho a. Ah, nan zòn kote pou l ap pase. Wi, ou ka tou pase. Ok. Epi tou ke pou ka wè misye. Ya. Konsa vle di paske nan lè sa, m panse li poko vini. Ok. Vè kilè li ka vini konsa? Anviwon 6 è. Anviwon 6 è li ap sot travay, sa se wout li, e l al fè chak jou. Ah, ok, ok, ok. Ou konprann? M ap tann li, m ap tann li, wi. Ebyen, pa gen pwoblèm non. Jan nou di an, ebyen, m ap rele w. Ya. Dakò. Bonswa. Bonswa. Kòman w ye? Mwen byen wi, ou menm? Anfòm. Kòman w pase jou yo? Tout bagay anfòm wi, epi ou? Mwen menm trè byen wi, gras a Dye. Ok. M tou byen. M ta renmen gen kowòdone w wi. Kowòdone m? Sa ki sa? M ta renmen genyen, jis ta renmen genyen. Non, gen yon rezon kanmenm, petèt si m pa rekonèt li, sa k pase, epi jis mande m kowòdone m. Petèt gen yon bi byen detèmine, m pa konnen, men m pa konnen w. Non, dizon pou m di w byen, imajine w, ou te gen dwa pa rekonèt mwen, sèlman m wè w, epi ke, bon, m apresye w, epi. Ou konn abitye wè m deja la? Non. Se la premyè fwa? Se la premyè fwa, epi m wè, dizon kòmsi m wè, m wè, m pa rayi w. Ou panse sa se yon bagay ki ineksplikab pou la premyè fwa ou wè m, epi pou stil mande m kowòdone m, Sa ka rive, sa ka rive, sa ka rive. Non, m pa kwè li, Sa ka rive, wi. Sa poko janm rive w, dizon kòmsi pou la premyè fwa ou wè yon fi epi ou jis tonbe damou pou li? Oh wi, sa ka rive pou la premyè fwa m wè yon fi m tonbe sou li, men m pa konn abitye wè w deja. Se pou la premyè fwa m wè w, m pa rekonèt ou an pent an penti. Ou konprann? Dizon kòmsi ou p ap ban m telefòn ou. E bon, e pa bon m pa te ka ba w telefòn mwen non. Senpleman m pa rekonèt ou, bon m pa konn pou yon lòt fwa, men pou jounen jodi a m wè li yon ti jan enposib pou m ba w telefòn. Antouka, kote w rete?